Mete konfyans ou nan Bondye. Anpil fwa nou sòti wont, nou sòti avèk desepsyon, se paske nou, se pa nan Bondye nou met espwa nou. Se lòt moun nou fè konfyans. Se paske nou wè jan mennaj nou renmen nou, paske nou wè jan fiyanse an, jan mari nou, jan madanm nan renmen nou, nou apiye nèt sou li, nou met espwa nou nèt nan li menm. Nou bliye ke li se lòm. Lòm nan kapab. Hein? Sa ka rive lòm nan trayi w. Sa ka rive lòm nan desi w. Sa k fè sa? Paske l rele lòm. Men lè ke se sou Bondye w mete espwa w, Bondye pa ka kite w wont. Si w wè Bondye kite w travèse yon sitiyasyon done, ou mèt konnen se paske li gen yon plan pou ou, pou l kapab leve tèt ou pi wo. Se yon fason petèt pou l kapab fè w parèt pli gran ki fè l kite w fè tèl.